Kòmanse record. Sa l ye? Hein? Yeah, poukisa? Non, m t ap kontwole tandans mache a byen. Ah, enben. Eben, kamera, bagay la ouvri. Oh, yeah, Julie, sa ou koupa ou, ya? Ale, ou bon, hein? Landy, bagay mwen ouvri, wi. Ya. Ok. Men kontinye. Non, m te jis mete l pou m te ka kontwole konbyen ki estrikti a menm. Pa bezwen, pa bezwen. Sa ou fè liy sa menm? Se kote m bri a ye a, non? M pa tande sa w te di m nan, non? Liy wouj la ki anba a, sa l ye? Non, m te trase yon sipò. Poukisa? Lè m gad nan mwa, dènye kote l te rive, wi, li te rive a. M te jis trase l. Non, e pa t pou mwa, non, e te pou 15, pou nan 15 minit m te trase sipò sa, si m pa twonpe. Ok. Kontinye, ann kontinye. Ya, kounya la, lè m gade mache a nan mwa, lè m pran de la, yon ba, yon pi ba, sa vle di ke mache a ap desann nan mwa. Ki estrikti market la? Besyè. Sa k fè l besyè? Byen di w. Pa egzanp, lè m sot la, la, la. Rive la, m sanse kase estrikti sa yo. Non, m pa kase l, non, bon, èske la, la m pa kase. Ann di pati sa. M kase tout sa yo. M rive, li eseye monte, li pa monte, li tounen kòmsi li pran Talè, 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 lè w kraze estrikti sa yo. Lè w kraze, talè. Ah. Tann. Lè w kraze estrikti sa yo. Sa sa vin fè li menm? Sa vin yon sipò. Egzakteman. Men nan tèminoloji de estrikti, de market structure, si sa se yon Konsolidasyon. Konprann? Biata, ou pa ka vin ouvri kò la la, non? Gon bri, gon van. Genlè yon moun k ap kondi. Mute, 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 mute li, mute li. Ann kontinye. Ou wè l? Wè, mwen. Ou pale de sa? Yeah, yeah. Ki estrikti li ye? Ki estrikti? Non, ou tande, ou di m konsa, lè l kase estrikti sa, lè l rive la, m ka di mache a la, l ap konsolide, la m gon sipò. Mache a konsolide la, m gon sipò. Pelèj, ah, ok, lè market la ap monte, li fè konsa, pa vre? Egzakteman. Li fè higher high, epi l fè higher low. Trè senp. Gade market la trè senp pou wè, konprann? So, si l ap desann, sa l fè? Lower. On ba, on pli ba, konnen, e nan langaj kreyòl la, li fè on ba, on pli ba, on ba, on pli ba. Yeah, egzakteman. So, e sa m te vle, e konsa m te vle, ou konprann? Men se sa, se la m te byen rive. Si m di w la, l kase estrikti sa, lè l rive la, gon pli ba. Ok, so ann note l then. Ann note l. Sa se on high, sa se on pli ba. Ann note l. Ya. Yeah, ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Jis note li pou nou ka wè. Yeah. La, li ka di ke gon, ki jan nou itilize, gon ba, gon wo la. Langaj nou pa, m poko ka adapte nan langaj nou an. Ok, men, Pelèj, Pelèj. Ou la? M la, wi. Ok, men sa m te vle di w. M te vle di w ke lè w ap, lè ou sou makèt la, ok? Premye sa pou tcheke, tcheke sou, nan ki espas makèt la ap mache, ok? Si ou di m makèt lan break structure sa yo, pa vre? Sa vle di, dènye high ke makèt, dènye kote makèt lan te fè yon gwo high, se la. Ok? Dènye kote li te fè yon low, la. Ok, so sa vle di n ap travay ant la avèk la. Ban m fè l. Konprann? Poukisa? Hein? Poukisa? Poukisa? Ok, paske si makèt lan nan yon tandans besyè, Ok. Ann di sa se yon low. Ann di sa se yon high. Ok. Ann di ke tout li, m ap reponn ou talè. Sa ke m ta renmen, Talè, talè, tout li. De fason ke ou di makèt lan mache an. Men se kilè makèt sa ap chanje tandans pou l sot nan besyè pou l al nan osyè? Kisa? Euro USD? Non, ou di makèt lan, jan w te di, e pelèj li mache an, se high, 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 low, high, high, ou konprann? Men kilè makèt sa ap chanje tandans? Lè l chanje tandans, lè l chanje tandans, li chanje tandans de besyè avèk osyè. Non, m ta renmen konn kilè, sou konbyen vag l ap chanje tandans. Sa vle di si l alawos, kilè l ap vin alabès? Lè l jwenn, lè li jwenn ase, lè li jwenn yon pri kote ke moun yo panse, moun panse ke li twò ba, epi tou moun achte l, epi tou li chanje estrikti. Ok. Nan tèm, nan tèm, nan bon tèm bagay makèt la, ou konprann? So yeah. So, nan sans sa, ou konnen kesyon lè n ap pale de estrikti, anpil moun konprann li diferan, e la tou ou ka ale nan kesyon vag de Elliott, vag de 4, vag de 5, ou al nan A B C D, tout sa, ou konprann? Yeah, m pa itilize bagay sa mèt la. M konnen tout bagay sa, m etidye tout, m fè dèzane konsantre m sou bagay sa, m jis pa etidye, yo jis pa. Se pou montre w tout moun wè l yon fason diferan, ou konprann? Yeah, M pa etidye vag Elliott tou mwen menm, m pa etidye l. M pa etidye vag de Elliott tou mwen menm. Ah, ok, ok, yeah. Elliott Wave lan bon, li bon, men fòk ou konn kòman ou bay li vrèman. The three, kòman bay twa bagay yo. But yeah, ann kontinye. So, ann di ke sa se yon high. Ann fè sa an vè. Non, non, non. Ok. Ann di ke sa se bay jis yon estrikti sa ye. Konprann? Jis yon estrikti. Ok? N ap konpare premye a avèk sa. Ok? Gade byen pou wè. E poutèt sa m di market lan ap jwe de la avèk la. Rezon an senp. Si sa son low, ok, sa kreye yon low ki pi low ke li, li se yon lower low. Ok? Lè sa kreye yon lower low, sa vini yon lower high. Konprann? So sa se tandans besyè lan. Ok, so w ap travay, w ap travay, w ap travay la, mèt la. W ap travay la. E sa k fè m pa ka, m pa ebranle lè market ap plede desann, ap plede bagay. La market lan ap jis fè sans. Se sa k fè m di w pran nòt, make, make de la, make yon liy la, make yon liy la. Pou konnen nan ki bagay w ap bay pelèj, nan ki rejyon w ap travay, travay nan rejyon sa. Ou konprann? Ok. Ann kontinye. Ya. Wè, pou n kontinye. La, m te di, m gon ba, m vin gon wo. La, m vin gen, pa pli ba ke sa. Li pa kase l. Li pa kase l. So, sa vle di nou nan mitan menm bagay lan toujou. Ya. La, nou se pa kase sa. Etonnè, sa vle di nou kapab di nou still toujou nan besyè. E se konsa m ap wè l nan mwa, toujou nan besyè, paske li pa gon chanjman la k fèt. Konsa m te wè l pou mwa. Ok, ou wè l konsa pou mwa. Ki, ok, ou di konsa ke se nan tandans besyè li ye. Apre sa, ann al nan semèn nan. Oh, make l, ok. Ok. Yep, kite l konsa. Yep. Bon. Bingo. Ok. Ya, la m ka, la m nan tandans besyè. Ou nan tandans besyè. Ya, la m al. Ou mèt retire, talè, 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 ou mèt retire sa, ou mèt retire sa, ou mèt retire liy. Retire sa? Liy sa, yeah. Ok, so lè w ap analize, ok, w ap fè analiz lan, ok? W ap fè analiz lan, ou gentan konnen ke nou nan tandans besyè, so depi ou wè market lan fè yon monte, depi li nan yon rejyon kote ke gen anpil, gen anpil seller, moun ki vle, ki vann, gen anpil moun ki vann, market lan ap desann. An menm tan tou, market lan monte la, li jwenn anpil moun ki vann la, epi l tou l desann. Ok? So, kounya, kisa w ap di tèt ou? Nan, lè w ap gade bagay sa, kisa k pase nan tèt ou? Li ekilibre, li balanse. Hein? Li balanse. Li poko janm, li poko balanse. Market lan poko balanse. Market lan, market lan, wè, tout bagay sa yo, se enbalans yo ye. Ah, ok. Tout sa yo nèt. Men wè sa, li kouvri enbalans sa. Wè l kouvri enbalans sa, apre sa, li fè yon ti monte, epi tou li tonbe. Ok? So, enbalans sa yo te la, li kouvri. E bagay sa n ap aprann nan PSL tou, but li poko, li pa, market sa pa balanse. Ok? So, e sa m te vle di. Li pa balanse, li poko balanse toujou, konprann? Tout sa. Pou l ta balanse, fòk li ta retounen la ankò pou l ta balanse. Yeah, fòk li ta kouvri, fòk, men dènye enbalans lan. Fòk li ka ta kouvri tout bagay de la nèt, ou konprann? Men nan moman ou wè sa k vin pase. Ok, gon enbalans la, yo pa balanse. Se nan tandans besyè li ye, ou konprann? So, fòk ou konn nan kisa w ye, ou konprann? So, an menm tan tou, Ou wè la, trè senp, la son rezistans, la son sipò. Konprann? But, gon bagay m te vle pale avè w, ok? So, ou wè la, ann di ou konnen jan m konn make bagay yo higher low, higher high, higher low, higher high lan? Ann di, ann gade la pou nou, ann di ke market lan la. Talè, ban m refè l ankò, sorry. So, talè. La, montre m, montre m, montre m lower high ou a. Nou konnen ke la se lower high. Ale. La se lower low. La se lower high. La se lower low. Nou tandans besyè, la se lower low. Èske nou gon, èske nou gon, montre m lower high la nan ba, nan la, èske nou gon lower high? Nan pati kote ou ankadre a? Yeah. Wi. Ok. Si m pran la, li pi wo ke sa. Nope. Non. La m gen yon, M plis wè son range wi k gen la, e sa. La non, ret la, ap vini. La li pi wo. Lè m lè pran de la ak la, gon konsolidasyon k ap fèt la. Gon konsolidasyon k ap fèt, ok. Men èske nou gen yon lower high? Si sa mande si gen yon. Wi, gen yon lower high. Kote l? Nou mèt patisipe, nou mèt ekri sou bagay lan si nou vle. E non, m pa gen laptop. M ap di la. La, la, wi, la, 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 la gen yon lower high. Non, e pa yon lower high li ye. Ah non, sa se, M panse sa yon konsolidasyon, e sa ye mwen. Ok. M panse de lower high la poko fèt. Ok. Li pral fèt, men li poko fèt. Paske la nou nan, la lò w trase rezistans lan sou anlè range lan, epi tou trase sipò la anba range lan, anba konsolidasyon an. Epi tou w ap tann, w ap tann, w ap tann, e, w ap tann kòmsi ou gen dwa tann yon, li vin kraze, kraze rezistans lan. Èske w konprann sa m ap di w lan? Li bay pullback la, wè sa l pral fè dènye lower high la anlè. M konprann. Èske w dakò avè m? Dakò, m dakò. E kounya? Men gen yon kesyon m te ka poze. Talè, talè, talè. E kounya? E kounya? Talè, e kounya? Kote ki lower high la? E talè, talè. Ou mèt patisipe tou, Pelèj. Kote ki Mwen yon grafik konsa devan m deja, wi. Ki sa, ki low high kounya la? Yeah, kounya, lè m te montre w li an premye an, pa t gon lower high. Kounya gon lower high. Montre m lower high la. Pito sa, li menm li son lower low. Sa son lower low ki la. Montre m lower high la. Jiska prezan lower high la poko fòme. Li fòme kounya. M t ap di la, la li vin, lè l vin soti nan low low a, li vin, la, li vin pran fòs nan konsolidasyon. Non, ok, jis montre m lower high la, mesye. Mesdames et messieurs, montre m lower high la. Market lan fè yon lower high. Market lan, lè l pa t kraze lower low sa, dènye lower low an, lè l pa t kraze sa, li pa t fè yon lower high. Kounye a li kraze l, li fè yon lower high. Montre m lower high lan. Nou gen yon tèt la, nou gen yon dezyèm tèt la, nou gen yon twazyèm tèt la, nou gen yon katriyèm tèt. Montre m kisa ki lower high lan. An? Lower high la nan. Sa, sa. Egzakteman, egzakteman. Egzakteman. Ok. So, wè la nan moman la, nan sa nou sot aprann nan, wè la, wè sa k pase? Talè. Pase? Ok, dwa fò ti fèmen. Yeah, moun nou, silvouplè. Mute, mute, mute. Ok, wè la. Oh, here, here. Thank you. Here, wè la. Se pa point de structure ki la. Market la nan moman, la, li gon bagay la, li gon bagay ki, li gon bagay l ap pase ki rele complex pullback, ok? Complex pullback. Nou ka di sa an franse, retracement complexe. Sa vle di, lè l ap retou, lè l fè gwo desann, li fin fè gwo desann nan, lè l ap fè retracement, ok? Retracement complexe. Ou konprann? Li pa jis desann, li pa jis desann, monte, epi tou l desann. Li jis desann, epi tou l ap fè makak la, l ap fè makak la, l ap fè makak la. Men sa w konnen ou menm, ou menm ki konnen bon market structure lan, ki nan PSL, ou konnen ke ou market lan nan moman, l ap travay avèk sa, nan mitan sa. Ok? Epi tou, ou genyen tandans besyè pou lè market lan fè lower high lan, pou lè l fè nouvo lower high lan, se nan nouvo lower high lan w ap antre. Èske nou konprann? Ou konprann? M pa twò konprann non, l t ap vrèman enpòtan si w ta refè ti chema a pou mwen, pou m ta wè kote lower high la ye wi. W a di m w pran nan menm tèt ki pral bay lower low la, si m pa twonpe m. Sa w di? W a di m w pran nan menm tèt ki pral bay lower low anba a, si je m pa ban mwen mal. Kòman? M pa konprann. Ok, ban m. Pelèj, ou mèt kontinye, Pelèj, si w ap kontinye. M ap Men sa w te, men sa w te fè a. Sa? Kounye a, ou di konsa, e nan dènye a pou n pran antre a. Sa vle di la n ta sipoze pran antre. Mwen se ke w ap antre la jis pou rive lower high. Ah? Mwen te kwè si l kase sou a la. Byen, m pa tande byen. M sa m pa tande byen. So, ah, m pa tande byen, non. Ah, ok, ann retire sa, ann retire sa, ann kontinye, ann kontinye Pelèj. Ok, m gon kesyon. Ou mèt pale. Kesyon pa m nan, se sou figi ke w sot fè talè a. Èske figi talè a se pa yon bearish rectangle li ye? Kòm si se yon figi de kontinyasyon. Non, non, I mean, li ka, nenpòt sa li ye a, nenpòt sa li ye a, tande, tande. Dames et messieurs, market lan, se nan estrikti li mache, ok? Market lan mache an estrikti. Market lan gen yon, kòman yo di cycle an kreyòl? Cycle. Sik. Èske se cercle w ap pale oubyen cycle? Circle. Circle. Fizik, kès te pran physics? So, si w te pran physics, ok, m te pran physics lè m te Ayiti, ok, m te rive nan twazyèm lè m te Ayiti, ok. So, lè w ap fè bagay graf, lè w ap fè bagay graf, right? Wè gen defwa X, non, Y, Y konn la, Y, epi tou X la. Ok? So, market lan, lè l ap mache, market lan, se tan. Se tan ki fè market la mache, ok? Ok, sa, so nan tan X, ale, m ap ban nou bon bèt la. Pou nou konprann kòman pou nou gade market la. Ok? Anba, se X, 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 X. Ok? X nan mache an, se tan li ye. Time, tan, wè? 2005, 2007, 2009. Tan. Èske nou konprann sa m ap di an? Ok, tan. Tan. Si X, si X, oubyen X, m pa konn, X, X, se tan. Y menm ap pri. Ok? Y ap pri. Alright? So, lè ou wè market la ap fè, ap, gade, talè, bon m fè l an vè pou nou wè byen. Lè market la ap fè konsa, sa w konnen k ap pase? Market la ap mache, pri sou tan. Ok? Pri sou tan. Sa se nan bon matematik la. So, si n ap pran sa nou sot di la, avèk konesans nou konnen ke se yon algorit bagay lan ye, algorit sa, sa l fè, li delivre pri, li delivre pri, ok? So, lè l ap delivre pri yo, li pa fè l, li pa fè l, li pa fè l, li pa fè l an maji gridi, li pa, ou pa ka itilize, e pa, fòk ou konn kilè pou itilize trend line, ok? Se pa, trend line nan, se pa li k ap kenbe pri an pou ou. Alright? So, li mache an sik. Lè m di l mache an sik lan, lè l ap fè mouvman sa yo, ok? Gen yon pwosès li ale, gon pwosès li ale. Ok? Pri sou tan. Ok? Konsa l fèt. Menm si w wè makèt la monte wo, li monte pi wo ke sa, se yon jis yon sèl mouvman l ap plede fè. Ok? Ou menm fòk ou konn kòman pou w mache avè l. Pri sou tan. Ok? Pa gen maji gridi, pa gen, I don't know, m gen anpil moun k ap pale de pattern, de this, de that, nah. Si bagay lan se pri, si bagay lan se pri, pri sou tan li ye. Maji gridi ou mete sou, maji gridi n ap plede mete sou bagay yo, sou graf yo, yo pa enpòtan vrèman. Konprann? So, ann kontinye Pelèj. Yeah. Pa li fasil, non? Ah, klike sou li. Ah, non, non. Ah, non, ann ale nan weekly, ann ale nan weekly an. Yeah. Pou semèn. La, nou konnen nan mwa, nou gen yon tandans besyè. Pou semèn. Ok. So, ka di. Hein? Ou di yon bagay, wi? Sa w ta di, sa w ta di, ki analiz ou? Ou sipoze rive sou mache an, ou wè sa k ap pase, ou di sa k ap pase. Sa w wè k ap pase. Pou semèn, oh, mwen pase bagay sa. Ya, pa ban m kote m avan. Oh la la. Ok, ok, men sa w ap fè mèt la, men sa w ap fè. Peze la, peze trash lan, peze trash lan. Peze sa, yep. Peze li pa efase. Ok, klike sou li. Non, non, non. Men sa w ap fè, klike la, klike la, klike la. Yep. Peze Q, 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 Q sa, peze sa. Sa kounya a. Efase l. Bingo. Perfect. Ok, ann kontinye. Yeah. Nan semèn nan tou, menm sa m te mete yo kòm si, kòm m te ka idantifye likidite a, wi. Li pa enpòtan. Likidite? Konsolidasyon, lè l konsolide. Ah, ou pa bezwen, ou pa bezwen ba. Ok, men sa w konnen, men sa w konnen. Ah, ban m fè yon ti kout, please. Ah, ban m fè yon. Mark Kelly bezwen fè yon ti kout, talè, talè, Mark Kelly. Ok, men sa w konnen, Pilèj. Ou konnen ke nou nan semèn nan la, pa vre? Men nan mwa la, se yon lower high. Ok, epi tou market la ap apwoche lower high sa. Ou konprann? So, se sa pou mete nan tèt ou. Fòk ou mete, fòk ou kòmanse nan mwa, nan gwo time frame nan, epi tou lè w ap desann pou toujou kenbe enfòmasyon w te jwenn nan gwo time frame nan. La se yon lower high li ye. Pa vre? Si sa son lower high, epi tou pi wo, pi wo, pi wo la, se pi wo la, pi wo la, la, se yon lower, non, sa son lower high, sorry. Lower low, sorry, sorry, ban m retire li. Efase sa m di an, lower low. Nan mwa son lower low. Pi wo, pi wo, se lower high. Ok? Epi tou market lan fè yon retrasman. Epi tou wè l ap jwe nan mitan sa yo. Well, men pa janm bliye ke market lan, nan ki range market lan ye. Ok? Yeah. Right? Sa se, fòk ou toujou kenbe menm tandans sa nan tèt ou. Tandans ou te gen nan, tandans ou jwenn nan semèn nan, se menm li menm nan pou kenbe nan semèn nan. Tandans ou te jwenn nan mwa, se li, tandans sa pou kenbe nan semèn nan. Apre sa, tandans ou jwenn nan semèn nan, se pou kenbe tandans mwa avèk semèn nan pou al nan jou an. Fòk ou kenbe tout bagay sa yo nan tèt ou. Pelèj, ou p ap gen pwoblèm lè w fin gade videyo ke mwen prepare pou mwen prepare pou PSL la. E mwen videyo ke mwen prepare a vrèman eksplike sa vrèman byen. So, ou p ap gen pwoblèm ou p ap gen pwoblèm sa aprè. Kal ap travay di nan kou a. Pelèj, Mackenly vle share, ou vle ba misye share? Ok, mèsi wi. Ban m pran ti kout non, patnè m. Carl, kòman bagay yo ye, man? Pelej, Pelej. M fenk fini avèk lòt videyo a la, men m pral edit li aswè a. M pral pase tout nwit la ap travay aswè a, man. Yo, videyo sa m renmen l, man. Ah, bagay yo diferan, m renmen yo. Ok, k ap kode la. Mezanmi. Woy, ah, e padon. Non, sa e pa bay. Ok, ok, mèsi. Pelej, m fè on ti kou, ti lè a pral fini, patnè m. Nou tande m byen? Hein? Nou tande m byen? Mary, Mackenzie, Mackenly, ou kode menm? Non, non, se yon zanmi ki t ap set up yon bagay pou mwen, wi. Zanmi an kode? Li kode? Wi. Voye misye pale avè m. Oh, oh. Depi se on moun ki kode m bezwen pale avè l. Ah, ou nan mouvman sa tou? Non, m bezwen moun sa yo. Voye misye sou do pye m. Ok, m ap fè sa. Ok, e si, on ti kesyon ke m te genyen la, wi. Pafwa m konn wè sa mache a pral fè, men Nou pa wè ekran la, non? Screen ou an non, mèt la. Nou wè screen mwen an? No. O, talè. Nou wè pati kode a, e nou pa wè ekran. Oh, talè. Mesye, M te pran lòt paj. Laptop mwen dichaje. M ok la kounya? Yeah, nou bon la kounya. Ok, mèsi. Wi, se yon ti pwoblèm ke m genyen. Pafwa m konn wè sa mache a pral fè a, men m konn wè moun yo gon jan yo mete tankou ti flèch la yo di l ap rive la, li konn rive egzakteman. Talè a m fè youn m voye sou gwoup lan, men ta sanble gon zanmi ki te di m sa ap pran nenpòt 3 mwa pou l rive la. Sa pral depann nan ki time frame ou fè l la. Nan ki, ok, ban m montre m. Men sa ke m ap di yo. Bon, bagay mwen toujou di nou pa mete tankou, pa di ke se sa k pral fèt. Di se sa k ka fèt. So, pou sa fèt, e, ban m wè 4 èdtan la. 4 èdtan. M pa konn si nou wè l byen non. Non, m bezwen wè agoch. Fò m wè agoch, se fò wè le passé ki pou di w sa k pral, sa k ka fèt nan fiti avèk prezan. Men ni wi. Nou rive, nou kase estrikti la. E Hubert, padon, men m pran klas la nan men w. Go ahead, go ahead, go ahead. E nou kase estrikti la. E ban m wè toujou sou agoch. E pi nou rive la. M ka zoome agoch la pou ou? Non, ou mèt kite la kote ou ye a. E talè, ban m efase sa. Nou kreye yon demann, yon demann la. Yon demann la. So, demann sa, de demann sa, nou kase pil estrikti sa yo, kase estrikti sa, e nou menm kase sa. So, de demann sa, e nou, ok, n ap tann ke market la rive nan demann lan, epi pou nou veye l, pou nou kapab wè sa ke l pral fè. Men pa bliye tou, la yo gen anpil likidite. La gen anpil likidite. So, market la gen dwa pa respekte demann sa l te kreye a. Youn, gen rezon ki fè l kapab pa respekte l, paske pa bliye nou nan yon tan gè la kounya la. So, market la vrèman volatile, market la vrèman tèt chaje, sa ke ou te ka panse ke, pwobabilite ke ou panse ki te ka gen plis fòs nan market la la, gen dwa se pa li menm ki pral rive vrèman. So, e veye zòn sa, paske gen likidite, e market maker yo gen dwa al pran likidite a. So, men toujou konsidere zòn demann sa ou genyen la. Lè ke market la rive nan zòn demann lan, e lè market, e fon ti, On ti zoome? Talè, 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 ban m mande w aksè, ban m kontwole computer la. Ok. Ban m aksè. Ou ban m aksè? Wi, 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 wi. Ou pa ban m aksè, non? An m approve li, wi. up, wi. Men pa itilize sou la. Èske m gen aksè? Ok, mwen gen. Se ou menm k ap frape la, wi. Mwen menm k ap frape. So, ann di ke, sa, pa itilize sou la, non, kite m itilize. Non, m pa itilize, m dekonekte l. Ok. So, ann di ke, e zòn sa, e, ban m fè yon ti zoom ladan l plis. E It's not gonna hold. M pa di ke l ap hold, non, m ap jis ba l yon ide. Ann di ke, e, zòn sa, ki se yon zòn, e, de demand, e nou wè ke market la antre nan zòn de demand lan deja. E nou pa konnen ke si l ap, e, respekte l avèk si l p ap respekte l. Paske nou genyen, e, zòn sa yo ke nou kapab konsidere kòm likidite. Nou kapab konsidere zòn sa yo kòm likidite. E market la atire vè likidite. Market la toujou vle pran likidite, so market la, nou gen dwa wè ke market la al kase sa kounye a la. Li, e, kot zouti w yo, padon, e pa ekran pa m. Lè l pa ekran pa w, anpil bagay. E, m ap chache zouti, gon zouti m ap chache. Bon, ok, m pa bezwen. E, so, ok, nou gen likidite sa, ok, market la kapab pran. So, nou kapab al swiv market la. E, W ap frape, wi, ou mèt ale, wi. Mwen, m ap frape, but, e, sa gen, se, m pa tèlman fin alèz talè. Ok, E, m pa wè. E ba, m pa wè. Ok. So, nou genyen market la. E, èske ou ka fè sa, e, nòmal pou mwen, like, solid, olye ke li, e, m pa wè l parèt? Ki jan m mèt ploge souri an? Yeah, e ploge, e fè, e, liy lan solid. Solid nan kòman? Olye ke li dash, olye ke li ti. Oh, ok, ok. Got it. Carl, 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 let's move on, man. We don't have that much time to fix things like that. Non, jis yon bagay m ta bezwen montre misye. Ok, ou mèt kite l, ou mèt kite, ou mèt kite sa, ou mèt kite sa. Oh, oh. Too much. A bit too much. Annotate pito, Carl, annotate. Yeah, ban m annotate. So, zòn sa, e, nou gen sa, epi market la fè yon konsolidasyon, de konsolidasyon sa, li soti nan zòn nan, nou genyen yon supply la. So, ann gade pou nou wè si ke market la al pran likidite sa yo anba, oubyen li kase estrikti, epi pou market la ta tounen nan supply la ki la, oubyen si l pral nan supply sa. So, nou gen de supply sa yo, nou gen supply sa avèk supply sa. So, si market la rive la, epi pou l al kontinye avèk tandans lan, oubyen ke market la kapab retounen la ankò. E pandan ke l ap retounen, pandan ke l ap fè move sa, l ap retounen, ou kapab achte, si l ba ou, lè l ba ou, e, lè l ba ou sinyal la pou achte, epi lè l rive la, dapre sinyal ke l ba ou, si l ba ou sinyal pou vann, ou vann, oubyen lè l rive la tou, si l ba ou sinyal pou vann, ou vann. So, e sa ke l ap ba ou, but m pa pral di ke sa, mouvman sa pral pran 3 mwa. Non, mouvman sa p ap pran 3 mwa. Mouvman sa, si ke market la ap respekte zòn sa, ann di ke, bon, m pa kwè ke l ap respekte l tou, l ap kase l, but si ke market la ta respekte l, li ka pran 1 jou oubyen 2 jou. Oubyen li ka pran, yeah, li ka pran 1 jou oubyen 2 jou. E mouvman sa. Pele, non, e pa Pelej, non. Mwen Kelly. Wi. Poukisa ou di se mouvman sa k ap pase? Poukisa se sa ou antisipe? Non, Se paske m te gade nan background nan, tankou dèyè la. Ou konprann? Nan mwen menm m santi fò market la ta retounen. Nan ou menm? A l'achat. What do you mean? Wait, sa, kòman nan ou menm nan mèt la? M santi fò achtè yo ta rive nan 50%. Pa gen santiman. So, pou ki... Pou ekilib la? Wi. Pa gen santiman nan ki be, kisa ou, pou kisa ou di sa, tankou ou di, ok, market la monte, l ap desann, apre sa l ap monte. Sou ki baz ou, nan ki baz ou baze sa? M pa raple m bèt la non, menm fè l m pa vrèman raple m non. Non, se jan m wè estrikti la fèt la. Se jan ke m wè l fèt la. Ok. Du coup, m sipoze ke market la ap rive nan 50% yon premye fwa, pou l redesann, epi pou l rive touche 61%, apre sa pou l desann nèt ale. Li pa oblije fè. So the thing is, so the thing is, the thing is, bagay sa yo se, wè sa w sot di an la, sa w sot di an la, e bay sikoloji, konprann? So, tout sa w sot di yo la, ou gentan nan tèt ou, nan tèt ou, ou gentan fòme, fòme règ. On bias. Ou gen, ki jan di bias? Fòme règ. Ou gentan fòme règ nan tèt ou. W ap di, ok, si market lan fè sa, si market lan fè sa, si market lan fè sa, m ap fè sa. Ou konprann? Ou di si market lan, fòk market lan fè sa, apre sa fòk market lan fè sa, apre sa fòk market lan fè sa, fòk li tounen nan 50%, apre sa pou li desann nan 30%. Non, no, no. Wè sa k ap pase devan lan, se sa w genyen. Ou konprann? Sa k ap pase devan lan, se sa w genyen. Ou ka antisipe, men pou mete, pou antisipe apre sa pou di ke se sa k ap pase, ap vin fè w trade sa k nan tèt ou an. Ou pa, kounye a ou bliye sa w wè sou mache a nèt. Ya, bon, ok, men sa, m pa konnen si se lide sa ke m te wè a, paske lè m t ap fè l la, li te pran m du tan, yo te pran kouran tou. Men ki bò ke m te wè la, w a di, m te wè chak lè ke l rive la, moun k ap vann yo repran kontwòl la. Ou konprann? M te vin wè zòn sa, li vin parèt tankou on sòt de rezistans, li pa ka bay li, m di tèt mwen, wi, la, efektivman la, chak lè l rive la. Mwen menm sa m wè la, se yon zòn, sa se yon ekilib ki la. Market la, se sa ki pwen ekilib la. E nan videyo supply avèk demand ke mwen fè a, mwen pale de ekilib, e ki sa li ye, paske ekilib la se yon zòn kote ke market la e gravite vè li. Nou kapab wè ke market la, lè market la te pi wo, te twò wo, market la gravite vè ekilib la pou l kapab al nan ekilib. E lè market la al desann pi ba tou, li regravite vè ekilib la. So, sa, li pa yon support, li pa yon rezistans vrèman, men plito yon zòn de gravite kote ke market la gravite vè li, e ki se yon, e la ke market la ekilibre, se la ke, m pa di balanse non, se la ke market la ekilibre, se la ke ni moun ki vann satisfè, ni moun ki achte satisfè. L ap konsolide. So, li konsolide la, e, bon, mwen menm, kòm mwen pa wè tout, m pa wè tout graf ou a, m pa wè tout graf ou a, m pa ka fè yon analiz sèlman la. Mark Kelly. Wi, wi. Ba l zoom nan nimewo yo. Nan nimewo a dwat yo. Drage l nan tout la w ap wè bouji yo byen. Mark Kelly, Mark Kelly. Wi, wi. Non, non, moute. Wè Fibonacci, wè Fibonacci lan. Fibonacci lan. So, ou gen youn la, ou gen talè. So, tèt lan kòmanse la, ok? Apre sa, ou vin jwenn li la. Tande, tande. Non, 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 se pa la tèt la kòmanse, non, men ki bò tèt la kòmanse egzat? Isit la. I mean, la, sorry, la, la, la. Wi, la li kòmanse. La. Li kòmanse, pran tèt fib lan, mete l la, epi tou de la avèk la. La. Ok, front. La, la, la. Wow. O talè, ban m. E retire sa, Maken, retire, e klike sou sa, padon. Yep. Klike sou sa. Boom. Oh, ok. Epi klike sou sa tou. Ok. M panse l good la, wi. 0 an, pran 0 an, monte l la. 0 an, monte 0 a la. Ki bò, wi? Ok, fè l konsa. Ok, mèt fè l konsa. Epi tou monte anlè a. Mete 1 an la. Non, non, klike Nan pwen an, nan pwen an pou ale, nan ti wonn nan pou ale. Ou bon, Li bon, li bon, li bon, li bon, li bon. Ou bon, ou bon, ou bon, ou bon. Ok. Retire sa yo, retire sa yo, retire prediksyon sa yo. Ya, si, Wow, kote bagay mwen an fè la? Excuse m, wi. Ou bezwen wè market lan, ou bezwen wè market lan klè menm, ou konprann? Ou bezwen wè market lan klè. Ok. Ok, wè sa k pase la? Wè jan Carl, wè sa Carl t ap di w lan? So sa k vin pase, wè market lan fè yon desann, epi tou market lan al ekilibre nan 50%. 50% pri. Wi, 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 50% pri. 50% pri. So sa vle di wè la, wè la, lò, so, sa, men so, ou gon bagay pou vin wè. Men, m ap montre w yon bagay. Ok, m ap montre w yon bagay. Ok, wè, nou konnen ke 50% se youn nan PRZ. Price Reversal Zone, oubyen, kòman ou ta di sa, Carl? Un point de renversement. Point de renversement nan Fibonacci an. So nou gen e 3 pwen sa yo, ki se point de renversement. Wè sa k vin pase la? Prix de renversement, zone de... Market lan rive nan prix de renversement sa, talè. Gade, fò nou gade bagay yo byen pou nou wè. Konprann, fòk nou wè ki kote, ki sa k ap pase. Right? Right? Si market lan t ap monte la nan yon, si market lan, yo t ap plede achte market lan, ok, market lan kraze, epi tou li fè yon tounen, ok, li rive nan yon pwen d'intérêt, kote ke market lan pa ka monte pi wo, li kraze. Ok, so nan sans sa, jan wi, se konsa, se konsa m te mete l, wi. M pa t vrèman, jan m di w la, ou konnen se de, chak semèn m ap eseye pran yon lòt bagay pou m wè kòman m te ka adapte, m vin fè ke m pa t vrèman raple bèt la pou m te ka pli eksplisit. Se konsa ke m te wè l. Men pwoblèm nan kounye a la, se lè m ap mete l, m ap di, tankou m ap sipoze li ka rive la, l ap fè yon pullback. Tankou m konn Ou pa mete sa nan tèt ou ditou, e se sa m vle di w. So, ban m, ban m, pa ka mete bagay sa nan tèt ou. Paske lè w ap di, lè w ap di, lè w ap di, m ap tann market lan fè sa, market lan, gen yon tandans ki vin fòme nan tèt ou. Sikolojikman, gen yon tandans ki vin fòme nan tèt ou. Ou marye avèk yon direksyon. Ou marye avèk yon direksyon. Ou pa ka marye a yon direksyon. Market lan pral monte, ou achte. Market lan pral desann, ou vann. Se kòb ou konn fè, ou konprann? So, ok, ban m, talè, ban m fè yon ti pale a misye. Ok, nou konnen la, se yon pwen d'intérêt. E nou pa di ke market la ap respekte l, nou pa di ke li p ap respekte l. E ann fè yon ti gade, fè yon ti, e mete fè l pi piti mwen, ok? Nou konnen tou la, genyen likidite. La yo gen likidite, ke nou konnen ke market la gravite vè likidite. So, nou, n ap konsidere likidite yo, n ap kenbe nan tèt nou, gen likidite anba, e konsa tou, n ap konsidere ke market la break structure, m mèt fè yon ti agrandi l mwen. Ok, n ap konsidere ke anba la gen likidite, epi n ap konsidere tou ke nou nan yon zòn de yon zòn enterè, yon zòn de demand, e ke lè nou nan yon zòn de demand, ke market la ka respekte l, e si l respekte l, li pral kòmanse bay sinyal pou achte. So, si ke, pandan ke ou la, nan time frame ki pi piti yo, li ta ba w sinyal pou achte, w ap achte. Premye kote ke ou pral gade pou pran pwofi, premye kote ou pral gade pou pran pwofi, se nan zòn nan la, e nan zòn nan la, m pa pral di w egzakteman ki bò li ye nan bò, nan zòn nan, nan zòn nan, nan zòn yo la, ke, e premye kote ou pral gade pou pran pwofi, si w achte, epi, si ke market la pa respekte zòn sa ke w genyen an, antanke yon zòn supply, antanke yon supply zone, si l pa respekte l, nou konnen ke gen likidite anlè sa tou, epi nou konnen ke nou gen yon lòt zòn de supply ke market la te kreye anlè a la. So, nou gen dwa al ret tann pou nou wè si market la ap pral moute nan zòn sa pou li fèmen tout sa ki gen la yo, epi pou de la, li, pou nou ret tann si l ap vann, pou si l ap vann, pou nou vann. Ok. So, sèl sa ke m ka ba ou, sèl sa ke m ka ba ou aswè a la. Mesye, mesye, ban m yon ti bagay. Eseye fè misye al nan yon time frame ki pi piti pou l wè, paske li gen pwoblèm ak time frame nan menm. Non, nan kòmansman, nan jan misye a, nan kòmansman, se nan, e nan gwo time frame yo pou ta rete. Fòk ou ta rete, I mean, si w fèk ap kòmanse, m ta konseye w rete nan gwo time frame yo. Mezanmi, men pou ki rezon ki fè mwen rete, mwen, nou toujou wè m ap rete nan gwo time frame yo. Si nou wè, si nou wè trade mwen yo, m pa konnen si nou swiv trade mwen. Wi, m swiv yo vre. 4 èdtan. M wè majorite. 4 èdtan nan jounen, w ap wè, w ap wè, w ap wè, pwen mwen pran yo se nan jounen, se nan, se paske m ap gade, m ap gade de, jou, jou, m toujou ap gade jou an. Wè jou an, jou an pri an delivre pi byen lè w byen gade l nan jounen an. W ap gade l nan jounen, w ap gade l nan jounen an, ou wè sa k ap pase vrèman. Apre sa, lè w gen yon, ann di ke ou nan, ou nan, ou nan, ou nan yon rezistans. Ok, ann, non, ann di jis, ann rele l yon rezistans oubyen yon pwen denterè. Ou yon pwen denterè, epi tou ou wè yon, yon, yon modèl, yon modèl bouji, yon angloutisman besyè. Nou nan yon rezi, nou nan, nou nan yon pwen denterè, epi tou nou gen yon angloutisman besyè nan, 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 nan jounen an. Sa se yon gwo siyifikasyon li ye, sa se yon gwo sinyal kote ke market lan pral desann. Mwen menm sa m fè, mwen, mwen rete tann, mwen ret tann, mwen ret tann, m ap gade pwosesis market lan, m ap gade tranzisyon market lan nan ti time frame yo. Right? Gwo, pi gwo, pi gwo sinyal lan se te angloutisman besyè lan. Men mwen, m al nan, lè m fin, lè m fin genyen l nan, nan, nan angloutisman besyè nan jounen an, m ale nan, nan 4 èdtan an. M di m, m di m, ok, m konnen ke market lan pral desann. Sa, sa ou gen yon angloutisman besyè, ou konnen market lan pral desann. Ou ale, ou al gade nan 4 èdtan an, kote ou ka vann, nan ki, nan ki rejyon pou w vann. Market lan rive nan rejyon an, ou ale nan 1 èdtan, ou ale nan 30 minit lan. Ou jis ap gade, w ap gade, w ap gade pwosesis lan. Lè, lè, tankou, tankou lè li rive kote pou l rive an, ou wè on tranzisyon, ou pran trade ou. Ou konprann? Ou pran trade ou. Epi tou ou kite l mache. Alright? Ou kite l mache. So se, se, se sa, se sa nou, nou, nou vle, nou vle montre w, ou konprann? Menm si se yon intraday, menm si se yon scalper ou ye, nou vle, nou vle fè w antre yon, nan, nan yon, nan yon pozisyon kote ke ou pa ka pa genyen, ou pa ka pa fè kòb. Konprann? So, So, e gon lòt bagay m te vle pale tou pou avè w. Wè lè w ap gade market la konsa nan 4 èdtan, w ap, e tèt ou ap fè mal. Nan ki rezon ke, ki rezon ke w ap fè tèt ou mal? Paske ou pa wè vrèman tout imaj. Ou pa wè tout imaj e, e, e market la ap fè a. Omwen, fò w ta kapab wè, e, fò w ta kapab wè l konsa. Fò w ta kapab wè e mouvman ki te fèt avan an, ki mouvman ki te fèt avan, m pa pral di w al gade tout sa, but gade ki mouvman ki te fèt avan, epi pou wè nan ki direksyon ke ou ye. Lè w te la konsa, lè w te la, ou pa vrèman wè nan ki direksyon ke ou ye. Wi, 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 wi. Ou pa ka vrèman di nan ki direksyon ou ye. Yè, e petèt, e, bon, kòm se desann n ap desann, nou kapab di, la, li te kase estrikti, nou wè ke se desann n ap desann, but ann di ke sa se te yon retrasman li te ye vrèman, li pa t vrèman nan direksyon market la. Nou pa t gen, e se yon retrasman. Non, pou time frame mwa, se nan yon baissière ke m ye. Men lè m te pran weekly an, lè m te pran de, oh, excusez m, lè l te kraze, men lè m te nan pye sa la, isit la avèk la, ou konprann, m te wè l nan yon haussière. Ou konprann, men kounye a la, li vin, li kraze estrikti la, du coup. Kote ou ye nan, kote haussière la, kote haussière la, montre m haussière la. Men de la a la. De la, de la ki bò? De la a la, wow. Al gade nan daily an pou wè, ba, jan bagay ap chanje pou ou. Talè, bon, montre m son bagay. Ale nan jounen an pou wè, w ap wè, w ap wè. Talè, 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 Hubert. Yeah, but la pa tandans, la pa yon tandans haussière. Sa pa yon tandans haussière, sa se yon retrasman haussière. Retrasman haussière. Sa se yon retrasman haussière, se pa yon tandans haussière. E tandans la? E ekstansyon an ki tandans la? Sa se ekstansyon, sa se retrasman. E m konnen ke sa nou poko wè yo, se nan klas la n ap wè yo, paske nou pale de ekstansyon. Bon, m kwè nou pale de ekstansyon nan Se YouTube, wi, se YouTube, wi, k ap ba yo ide, tout ide sa yo, baz. Yeah, nan YouTube nou ba yo, e nou te pale de YouTube. Non, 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 m ap pale de videyo YouTube, ou konprann sa m ap di w la? Videyo YouTube, moun ap gade ki ap panse ke sa, wè la, se pa yon tandans haussière li ye mèt la. Fòk ou Sa pa yon tandans haussière, sa se yon retrasman haussière. Kòman pou gade. Men tandans la. Se sa ki tandans la. Menm nan videyo, toujou di konsa ke gen diferans ant ekstansyon e retrasman. Paske ekstansyon li menm li toujou ale nèt, li pa gen monte desann ki fèt ladan. Non, li gen monte desann ki fèt ladan. Sa pral depann nan ki time frame ou ye. Nan ki, sa pral depann nan ki time frame ou ye. Ok, men si egzakteman la m nan retrasman osi. Ban m fin eksplike, ban m fin eksplike, ban m fin eksplike. E genyen monte desann nan ekstansyon. Bon, sa pral depann nan, sa pral depann nan ki time frame ou ye. Ann di ke nan time frame sa, sa se yon ekstansyon. Men nan ekstansyon sa, nou wè gen monte desann ladan. Wi, wi, egzakteman. Monte desann ladan. So, si nou nan time frame ki pi wo, n ap wè ke li pa vrèman genyen monte desann. Men gen monte desann. So, kijan w pral fè konnen ke ekstansyon avèk retrasman? Ekstansyon, nou konnen ke ekstansyon kase estrikti, kase estrikti e market la, li kontinye avèk li. So, nou te gen estrikti sa, nou te gen estrikti sa, epi nou wè, market la kase estrikti sa, li kase estrikti sa, lè l fin kase estrikti sa, nou vin gen yon retrasman ki fèt. Sa se retrasman. Epi li kontinye avèk tandans lan. De lè l fin kase, lè l fin kase estrikti sa, nou kontinye avèk tandans lan. De tandans sa, nou vin gen yon retrasman osyè ki fèt. Retrasman osyè, epi nou rive nan yon zòn kote ke nou jwenn yon zòn enterè. De zòn enterè sa, kounye a la, nou ap eseye pou nou wè si n a jwenn yon kontinyasyon de ekstansyon an. De ekstansyon an. Men kounye a la, nou poko gen, ekstansyon an poko fin fèt. E sa k fè nou rive la, n ap fè atansyon, wi ke ekstansyon an ka fèt, men tou, li kapab rive la, li fè yon konplèks pullback toujou, oubyen li chanje e karaktè. Lè l pral chanje karaktè, nou pral gen yon lòt. An senp tèm, an senp tèm, ekstansyon an, se, ann di, nan sans n ap fè l la, nan sans besyè, jan la, jan n ap pale la, besyè nan tandans besyè la. Men sa ki ekstansyon an, ekstansyon an. Mouvman. So, market la, nan tandans besyè, mouvman kote ke wè market la ap travay nan mitan l lan. Ok? E sa ki ekstansyon an. Lower high, lower low. M ap plede di nou sa, m di nou sa, m di nou depi nou konsantre nou sou lower high, lower low, konn kòman pou yo fè l, yo, nou gentan 50% bon nan analiz teknik. Ok, pandan w pale de analiz teknik la, ou sot mansyone yon bagay, l'axe des abscisses, l'axe des ordonnées. Men èske sa ou fè pati de yon analiz teknik tou? Sa? De analiz teknik pa w? Non, men nan market la. Men nan, li nan sa, wi. Sa w sot ap pale de XY la, l'axe des abscisses, l'axe des ordonnées. Nan, mwen m te vle montre w sa, kòman market la mache. M te jis bezwen montre w ke market la se yon, non, se yon sik li ye. Se yon sik, li fè menm mouvman, menm mouvman, men li fè menm mouvman nan yon diferan, nan yon tan diferan. Ok, kounye a la, yon lòt ti kesyon ki ka parèt yon ti jan banal, ou konnen m pa vrèman bay. Kilè m ap konnen market la ban m yon sinyal pou m achte oubyen vann? M pa ka reponn kesyon sa pou ou. Ban m reponn li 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 pou ou. Ok. Genlè pa vle peye kou a, non? Nèg yo pa vle peye kou a. Bon, m ap reponn li pou ou. M ap reponn li pou ou. So, ban m kanpe recording nan. Talè.